sosyete, sivan bonjou, bonswa, sivan lè n ap tande videyo sa, sivan lè n ap gade videyo sa. Mwen m se Ebel Deus, nou se Solidarité Production, e depi n tande vwa sa, nou konn kiyès k ap pale a, e nou konn poukisa n ap pale. E kidonk jodi a, nou mande nou, e an jeneral, nasyonal e entènasyonal, e ban m kèlke segond pou m mande nou, silvouplè, si nou premye fwa nou tonbe sou chanèl sa, pa ezite aktive klòch notifikasyon an pou n pa rate okenn videyo, paske se zanmi pa nou, Ebel. Nan sans sa, jodi a, nou vin prezante nou yon videyo. Kidonk, se paske nou wè vrèman pèp Latibonit, le grenier du pays, ap soufri. E se pa dlo k pa genyen. Nou wè se devouman k pa genyen. Sa fè n plezi tou, avan m antre pi lwen, pou m eseye e salye tout zanmi kamarad yo k ap fè yon bon travay pou restriktire Latibonit, poukwa pa komin Machan Desalin an agrikilti. E kidonk, mwen salye w premyèman, e madam Bertha, nou salye w Alexis, e nou salye w Calento Miro, a tout lòt patizan e patizàn. E ODVA espesyalman, m salye w direktè ODVA, piske m aprann ke jodi a, m resevwa yon videyo ki pèmèt, pa rapò avèk tout videyo mwen t ap lage konsènan kanal Desalin ki nètman paralize. Kidonk, li pa ka netwaye, pèp la pa jwenn dlo depi 2017, antre 2018. E nou te fè plizyè videyo, nou te mande poukisa si Nò fè l, poukisa Latibonit pa ka fè l? Ebyen, nou jwenn yon sòlda bòn volonte ki pran inisyativ, ki se Calento Miro, nou di bravo pou ou, piske ou fè demach la e li antre, menm kan nou pa ko di avèk 50 pousan, nou pa ko bay menm 50 pousan, piske nou konnen ODVA konn kòmanse yo, li pa fini. Men, avèk ou menm ki devan, ak direktè ODVA, m konnen se, misye se te yon agwonòm vrèman ki te konn met pye l atè pou ede depatman Latibonit. E jounen jodi a, si Kanal Desalin anpire, e avèk nouvo direktè sa a, nou konnen se youn nan agwonòm ki konn met pye l atè, e l ap fè kwakseswa pou ke nou menm, nan premyè seksyon a dezyèm seksyon Machan Desalin, reyisi Kanal Desalin. Sa n ta di pa la? Kanal Desalin, li abandone piske li fè twò pre chifon an e pant la desann, dlo a, lè dlo a vini, li pa pase, se anlè tèt li li pase al nan Vila Kanal, chifon an retounen sab la mete nan tèt Kanal Desalin, li bouche l. E nou te mande, n ap mande sa depi an 95, kisa pou yo fè pou nou? Se leve pant la pou sab la pase anba l. E Kanal Desalin p ap gen pwoblèm. Yo pa janm fè sa. Nou te batay, an 95 nou te di ke fòk yo chanje tèt kanal la, paske kote li a, li p ap bon. Men, an 97, Tesina vin ladan, yo di wi l ap bon. Piske yo kire l, yo kire l, yo reprepare l, ni chifon an reprepare, epi li vin bay apre 15, 22 jou, li bay menm pwoblèm nan. Sa di ke li pa menm pran mwa, 2 mwa. Kidonk, jounen jodi a, nou t ap pale pou tèt kanal la, pou l plis bon, fòk li pase nan Vila Kanal. L ap pran nesans Kado a Jan Deni. E se sa k pèmèt nou jwenn 8 lokalite ki nan blòk 3, nan premye seksyon Machan Desalin, e nou jwenn lòt 3 lokalite ki nan dezyèm seksyon Machan Desalin, e nou jwenn yon lokalite ki sitire an twazyèm seksyon Machan Desalin. Sa di kidonk, e dlo sa a, li kapab travay tout zòn sa yo k ap egzakteman nan 3500 ekta. 3110 ekta. Se 3110 ekta tè sa yo, 1000 lit dlo pa segonn nan kanal sa k ap pèmèt tout bagay alèz. Jodi a nou di bravo, piske nou wè vrèman gen moun k ap travay pou sovgade peyizan yo, sitou o nivo agrikilti, e k ap deperi detanzawot, e menm kan tè a fètil, men si l pa gen dlo, tout krèm tè a desann nan fon tè a. E yo vin ba w yon angrè chimik ki dedomaje tè a, piske angrè a, depi l rantre nan tè a, kou tè a sèch, li manje tout sodyòm ki nan tè a k ap pèmèt tè a gen fòs la, l manje tout, epi l mete yon karans tankou kèlkeswa plant ou met ladan l, e li gen yon ti bèt ki gate plant lan. Enben nan optik sa a, pandan gen dlo, tout bagay ap fasil, e nou di nou mèsi. E Madam Bertha, se te yon plèzi pou t ke jodi a pou fè n jwenn videyo sa yo. E Calendo, kenbe pa lage, petèt w ap gen moun avè w. Non sèlman kòmansman an ap difisil, men kontinye a, nou konnen kanmenm l ap kontinye, piske nou gen de moun ki deja disponib, k ap tann kou danvwa la. Men kou danvwa a, kòm ou deja antame ODVA, ODVA antame pou pwosesis lan, nou di ODVA mèsi anpil, kenbe pa lage, pinga yo fè menm jan kwè alkayik yo, moun ki anpeche Latibonit vanse o nivo agrikilti a. Nou di nou gwo mèsi jodi a paske nou prale nou gade videyo yo e nou fè videyo sa a dekwa ke pou nou mete li nan do chanèl la ki se Solidarite Production. Mwen mande avèk tout moun ki pral gade videyo sa a, pataje l, kòmante l, like li, di n sa w panse. Epi tou, m ta swete nou abòne avèk chanèl la paske chanèl la li la pou eseye al chèche sa k ap bon pou seksyon an, sa k ap bon pou komin an, poukwa pa Latibonit, dekwa ke pou n batay ansanm, dekwa ke pou n wè kòman nou ka fè agrikilti a pivote. Kidonk, nou di w jodi a, nou prezante w videyo sa pou senkyèm videyo. Men sa jodi a. Bonjou, sivan lè n ap gade videyo sa a, mwen menm se Ebel Deus, m soti di kote komin Machan Desalin. Jodi a, s on fyète pou mwen, pou mwen di dyaspora yo mèsi anpil. Menm kan nou se yon minorite, men nou demoutre kapasite nou. E vrèman vre, jodi a, si nou fèk tonbe sou chanèl la, pa evite aktive ti klòch notifikasyon an pou n pa rate okenn videyo. E abòne ak chanèl Solidarite, s on fyète pou mwen, s on fyète pou nou, piske nou vle avanse ansanm. San nou menm, nou p ap ka avanse, men avèk nou menm. Li alimante pa kanal. Nou, dlo a konn ale, nou konn janbe l al Jawon. Dlo sa. Sa, Gade, gade, gon kòb fen dane, kòb la sa vwa de bagay. Ba bon reyinyon, tale, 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 m fin ba w, m fin ba w. Non pèp.